anndan la mesye. Pou nèg yo arete yon moun nan manifestasyon an, pou wè se nan komisarya lopital la nèg yo vin ansanm ak li. Fò nèg yo di poukisa yo vin ansanm ak li la. Kisa yo vin regle, kisa yo vin regle ak li la. Èske se tann y ap tann pi aswè epi y ap tiye l? Paske nou konnen nèg sa yo se gang yo ye. Manipile pèp la, k ap soufri pèp la. Alò, yo pran nèg la, yo mete l nan komisarya pou yo lopital. Nasyonal la sa. Nou te di se polis, se popilasyon ki nan lari. Popilasyon sa yo gen nan men yo. Se pankad, se fèy bwa, se mouchwa, se drapo yo gen nan men yo. Yo pa gen zam. Polis la li menm ki gen zam nan men l. Poukisa yo oblije ap tire sou popilasyon an? Men yon jèn gason, yon jèn gason, si w ka konstate ki andedan pòs la la, ki pa fè anyen, yo pa jwenn menm yon vigil nan men l. Yo oblije pran l. Malgre yo fin tire sou li, yo pran l yo vin mennen l anndan komisarya a. Kounye a, malgre popilasyon an, yo vini y ap di, se yon inosan, misye pa fè anyen. Malgre sa, ou wè mò a vini ankò, se represyon yo vin kontinye fè sou moun. Mesye, li pa posib, nan 21èm syèk la, kote tout limanite ap gade, èske n ka rete konsa pou n ap tire sou yon popilasyon de bwa balanse? Alò, wè, alò. Vòlè yo ki blese w. Mon frè, ki bò arete w? Èske vòlè yo blese w? Chèf yo blese misye. Kisa polisye yo te jwenn nan men w ki fè yo arete w la? Poukisa arete w menm? Anyen. A kisa yo kase tèt ou? A kout zam? Wi, kite vòlè yo. Poukisa? Èske yo te tire wòch? Vòlè yo ki blese w. Mon frè, ki bò arete w? Èske vòlè yo blese w? Chèf yo blese misye. Kisa polisye yo te jwenn nan men w ki fè yo arete w la? Poukisa arete w menm? Anyen. A kisa yo kase tèt ou? A kout zam? Wi, kite vòlè yo. Poukisa? Èske yo te tire wòch? Piten pap kay lekòl. E menm yon galon dlo trete piten pap kay achte nan moman an. Paske nèg yo twò mechan. M ap koupe tèt a madanm m ap koupe tèt a piten, nenpòt lapolis. Se youn dèyè lòt li ye mesye.